N ap pran dènye pwen rapidman. Ayiti, sekirite. Kisa k te pase nan baz Cimo mèkredi 6 me 2020? Ou gen yon ide, José? Alò, e sa k pase? Genyen e. Madanm, mesye, se yon bagay grav wi n ap pale la a. Ann tande pou n wè. Ok. Mèkredi 6 me 2020, ozanviwon de 8 è, 9 è di swa. Gen yon moto k ap pase devan baz Cimo a. Gen yon polis kouche. Nèg al moute sou polis kouche a, epi sa k rive, zam youn nan nèg yo tonbe. Donk de moun ki te sou moto a. De moun ki te sou moto a. Men sa k vin pase, nan moman an, gen yon bakòp k ap sòti pou al travay. Ok. Epi, nan moman bakòp la ap sòti, epi nèg yo vin pa ka tounen. Donk sa vle di ke zam nan genlè te ilegal. Zam nan, vwala. Nèg yo pa ka tounen vin pran l. Epi bakòp lan pran zam nan. Epi nèg yo ale. Devan baz Cimo a. Devan baz Cimo a. Yo ale, yo tounen. Epi, alò sa k pase a, se temwanyaj yon ajan yon ajan de Cimo, trè byen. Ki li menm ap rakonte. Ap temwanye, trè byen. Donk, lè nèg yo ale, kèlke minit aprè, nèg yo tounen, yo vin tire sou baz lan. Sa vle di ke se te de bandi. Bandi. Ki te sou yon motosiklèt, bon, petèt, de moun ki apateni a de gang. Paske yo tire sou baz lan. Kòrèk. Tande byen, madanm, mesye. Lapolis riposte. Tande byen, madanm, mesye. Mèkredi swa, li te 8 è, 9 è di swa, devan baz Cimo a. Gen de nèg ki pase sou yon moto. Gen yon polis kouche devan baz Cimo a. Epi nan monte polis kouche a, gen yon zam ke yonn nan nèg yo te genyen ki sot tonbe. Vwala ke pandan ke zam nan sot tonbe a, gen yon bakòp Cimo ki t ap soti nan baz la. Kounye a nèg yo vin kontrenn yo pa kapab kanpe pou yo pran zam nan. Y ale. Kounye a bakòp sa a li vini, li ranmase zam nan, li rekipere zam nan. Epi, bon, byen antandi, donk lapolis pran zam nan. Epi se kèlke tan aprè, epi tounen vin fè katouch. Epi nèg yo tounen yo vin fè katouch nan baz Cimo, anpil katouch. Epi lapolis riposte, gentan voye mande konkou, voye minisyon paske yo pa t atann yo ak sa. Wi, avèk sa, wi, trè byen. Epi nèg yo ale. Nèg yo ale. Yo retounen ankò avèk plis nèg. Avèk plis nèg, kòrèk. Epi yo retounen tire sou baz la ankò. Dezyèm atak avèk plis gason. Plis gason. Epi yo tire ankò sou baz Cimo a. Trè byen. Nèg yo mande konkou, yo voye, DG gentan konnen, tout kote gentan konnen. Epi Mirameau gentan okouran, tout moun gentan okouran. Paske yo gentan voye, yo te voye mande minisyon, paske yo pa t gen ase de minisyon nan men yo. Epi twazyèm, e sa k pral fè, alò twazyèm Twazyèm tantativ la, yo tounen ankò twazyèm fwa, wi. Gon gwo chèf ki vini. Ansyen depite. Ansyen depite. Ansyen depite. Gwo chèf. Tande byen, madanm, mesye. Ki vini mande zam nan. Li di l gon zam ki tonbe la, epi l vin dèyè l. Responsab ki te la a. Men, madanm, mesye, ansyen depite a debake nan Cimo. Twazyèm fwa nèg yo vin fè tantativ la, donk nan Cimo. Deyò a chaje nèg. Avèk yon pakèt nèg ame. Kounye a depite a antre anndan, li di responsab Cimo a, vin chache zam nan, fò w ban m zam nan. Responsab la di misye, m pa ka ba ou li paske m gentan fè rapò nan direksyon jeneral, donk se tout yon pwosesis pou m ba w zam nan. Ansyen depite a di misye, si w pa ban m zam nan, sa k pral rive la m pa responsab li. Depi m fin kite la a, depi m fin kite la, sa k pral rive la m pa responsab li. Èske n konnen ke responsab, ah, mon frè. Èske n konnen ke responsab Cimo a oblije remèt zam nan depite a? Sa fè nou yon ide jisteman de sa ki genyen. Responsab Cimo a oblije. Se baz la ki remèt zam nan wi kounye a. Men se baz la. E sa fè polisye yo vekse. Epi yo pa vle vwa yo pase. E yo fè temwanyaj la maten deba. Responsab Cimo a remèt zam nan a depite a. Paske kantite nèg ki devan Cimo a. E gen nèg ki di, ki ap sòti, ki kontwole deyò a vre, nèg deyò a vrèman. Kantite nèg ki deyò a zam. Yo wè yo pap ka mennen batay sa, epi responsab la remèt zam nan. C'est la fin de l'émission. N a reflechi pou n konnen fenomèn zam nan atè a, sa l ye nan peyi a. Ban m ba w yon pwovèb pou n ale. Pwovèb 17, vèsè 1. Pito w manje yon grenn bannann chèch ak kè poze. Pito w manje yon grenn bannann chèch ak kè poze, pase pou w fè yon gwo fèt nan mitan dezagreman. Dezagreman atake baz Cimo. Donk nèg yo remèt zam. Se dezagreman wi. Ban m raple 2 nimewo sa yo pou mache pa nou plis, 336 865 69 92 e 336 69 alò 336 865 69 92 epi 36 33 98 98 se nimewo ou kapab rele pou kòmande manje pou voye bay fanmi w an Ayiti. Ou kapab rele tou. Ke nan sen e nan baz moto ansyen simetyè de Petyonvil, donk kote ke n ap pèmèt ke 100 chofè taksi moto donk yo resevwa 1000 goud gaz donk nan kad pwogram gaz kole maten deba ke nou genyen e ki k ap pèmèt ke chofè yo jwenn gaz. Donk yo pral fè gaz la nan yo pral fè gaz la nan ponp Total donk a Dèlma 48. Donk ok e a ki nivo ke sa manda ye, kòman sa ye, kòman èske distribisyon ap pase, èske tout chofè taksi moto gentan jwenn fich gaz yo, èske èske yo kontan, antouka n ap fè kontak a Samantha e m espere ke kominikasyon klè. E Samantha kòman w ye? E pa gen, nou pa pli mal non Louko Désir. Trè byen, ok, a ki nivo ke w ye? Alo? Wi, a ki nivo ke w ye? Wi, nou la nou o nivo de Delm e Petyonvil, mèt di nan stasyon Semetyè lan, e n ap fè distribisyon. Okontrè, se chèche n ap chèche moun yo la toujou, paske n ap fè nou dan la disiplin. Nou asire nou pou nou sou fich lan ke li apwopriye ansanm avèk plak moto a, paske w konnen gen plizyè moun ki gen menm non. M vin gade la, m wè gen anpil moun ki gen menm non. Donk depi, paske nou te enskri plak moto a nan fich lan. Donk nou asire nou, nou pran yo moun pa moun pou nou eseye, paske nou mache an mas la, kounye a la, chofè moto la, nou ale de liy an liy pou n gade, nou site non moun nan, nou tcheke plak moto a pou n gade pou n wè si li apwopriye ansanm avèk fich ke nou menm n ap ba li pou l al pran gaz o nivo de Dèlma 48 Louko Désir. Trè byen, ok. Èske, kòman reyaksyon chofè moto yo ye? Èske n ka pale avèk yonn ki ta swete? Okontrè, yo trè disipline, yo pa gen goumen. Alo? Wi. Kijan yo akeyi, kijan yo akeyi pwogram sa a? Okontrè, yo akeyi li a bras ouvè. Okontrè, genyen ladan yo ki di ke yo pa t la, yo ta renmen benefisye sa. Yo di konsa ke se yon gwo, gwo, gwo tonton travay ke Louko Désir ap fè anndan Maten Deba pou chofè moto yo, paske yo menm yo te bezwen sa, paske se yon gwo, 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 gwo tonton aktivite. Èske gen nan chofè moto sa yo la ki resevwa fich sa ki ta renmen remèsye Maten Deba nan pwogram Gaz Kole a? Kiyès nan nou ki ta renmen remèsye Louko Désir? Samantha. Trè byen. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ok, men majorite moun ki kòm tout sa nou kote se majorite moun ke m te gentan bay fich yo, yo gentan kouri ale fè gaz la, donk majorite ladan yo, egzakteman, yo gentan kouri, kounye a mwen menm m pa t gentan kouri pou m desann ansanm avè yo paske yo konnen gen yon distribisyon ke m ap fè. Donk ou gentan fini Samantha? Ou gentan fini? Non, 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 mwen poko fini, okontrè se chèche m ap chèche non, paske m ap eseye fè li dan nòm e disiplin pou tout moun ka jwenn afè yo nan men yo jounen jodi a la. Mèsi anpil, bon travay, a pli ta. Ebyen ok dakò. Mèsi anpil. Antouka, e la nou derape, byen maten a tout. Donk tout bagay byen pase jiska prezan. Deja nou gentan A wi, se byen lanse. Ankò, n ap di mèsi donk a Wilfrid Louis, donk depi Florida, ki pèmèt ke nou reyalize donk e ki lansman.